Kote k gen granmoun, kay pa boule. E de chantè pale. Jounen jodi a, sa k kraze jenerasyon nou an tou, c'est que nous avons une génération ki pa chita avèk granmoun. Exactement. Une génération, tankou m te ka di w, ki pa bezwen konsèy granmoun. Sa koz tou yo tonbe nan tou, konprann? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Fanatik kijan nou ye? Maten an m leve bonè la m ap file kouto mwen. Pase m gen koze pou m al pale ak nou. Moun Gonayiv yo kòman nou ye, moun Senmak, moun Sen Rafayèl, moun Tigwav, moun Latòti. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? M pase la a bonè pou m fon ti pale ak nou paske nou konnen depi se nan lè sa a zye m an ti jan zye m an ti jan twoub konprann m oblije pran linèt mwen pou ke mwen pale avèk pèp ayisyen an. Pase si m pa pale avèk nou. E de chantè pale. Pa gen lòt moun. Pa gen lòt notab, pa gen lòt veteran k ap vin pale ak nou. M oblije, m oblije kite sa m t ap fè nan raje a, m rantre la pou m ka fè yon ti pale ak nou. Pa rans ki gen isi mesye. Pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou an. W ap jwenn nou sou TikTok, w ap jwenn nou tou sou yon paj Facebook si m pa twonpe m ki se Levanjil se dezi m, w ap jwenn nou tou sou Magazine Théâtre. Ok. Manman Penmba a menm w ap jwenn nou sou chanèl nou, Tonton Degode Komedyen Pèp la sou YouTube. Ok. Tout fanatik nou yo deja la, yo abòne, y ap swiv nou, e travay la ap avanse tipa tipa. Mwen di nou sa, ansanm nou ka fòme yon lòt Ayiti. Jou nou konn enpòtans nou mete mo sa a, ebyen an vigè, ki se l'union fait la force, n ap refè sa n te fè dan listwa ankò. Exactement. Konprann? Pase isit lè w achte kouto a, si se yon poto, osinon si se nan mache Lestè m te achte vye kouto sa, yo t ap tou file l pou mwen. Men isit, lè w achte kouto a, se ou k pou degaje w pou w file l. Konprann? Bagay yo tèlman alanvè nan peyi a wi. Menm kouto a w achte wi, yo te konn file l pou ou sou lajan w achte l la, kounye a se lakay ou pou w al avèk kouto a pou w al file kouto a. Li prèske bon wi. Sa se metòd granmoun lontan. Kote k gen granmoun, kay pa boule. Jounen jodi a, sa k kraze jenerasyon nou an tou, c'est que nous avons une génération ki pa chita avèk granmoun. Wè, se sa wi nou di la. Une génération, tankou m te ka di w, ki pa bezwen konsèy granmoun. Sa koz tou yo tonbe nan tou, konprann? Lontan nenpòt desizyon timoun nan ap pran, li toujou prèt pou l konsilte, konprann? Yon veteran sou katye a, li toujou prè pou l konsilte, konprann? Yon moun ki aje, yon moun ki deja gen laj. Men jounen jodi a, timoun pa chache enfòmasyon ankò nan men granmoun. Se kòmsi m te ka di w, yo jwenn tout sa yo t ap chache sou Google. Konprann? Ou di timoun nan 6 plis 5. Li di w tonton, ban m on ti tan. Rapid, rapid, li gentan antre sou Google pou l chache rezilta. Oh! Timoun alèkile pa bay lekòl regle anyen pou yo. Pa rans ki gen isi, mesye? Konprann? Nou tèlman gon sosyete alanvè. Lontan, ki ta derespektan, konprann, pou yon timoun nan lekòl, pou l t ap bo devan pwofesè. Jounen jodi a, yonn ap filme, konprann, len chita sou lòt, y ap fè lamou. Bagay la pral grav wi. Konprann? Tout sa se yon demokrasi pèpè, yon demokrasi enpòte. Konprann sa m di w lan? Lèzotre peyi ewopeyen avèk Etazini pote ban nou. Egzakteman. Son twò eklere wi k mete nou la. Pa rans ki gen isi mesye. Fò m wè si kouto a bon paske fòk m al pale a pèp la. Mwen gen anpil koze pou m pale ak nou jodi a la. Paske jan bagay yo ye Ayiti a la, si nou pa pale, la nature va parler pou nou. Dakò? Oh! La nature va parler pou nou. E sa fè ri men se vrèman malere. M ap di w sa, si w poko abòne avèk chanèl nou an ki se Tonton Degode Komedyen Pèp la, m ap mande w fè sa koulye a. Nou gen anpil, anpil videyo n ap travay pou ou nan moman yo. Se pou ou n ap travay. Se ou menm ki fanatik nou, se ou ki sipòte nou. Nou pa gen lòt moun pou n travay pou yo. Al fè sa. Al sou paj nou an ki se Levanjil Sen Dezim sou Facebook, sou paj TikTok nou an ki se Tonton Degode Komedyen Pèp la. W ap jwenn plis videyo. Al like, al pataje, al voye nou moute paske san ou, sa atè a n ap rete. Oh!